Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Jodi a mwen kontan antre lakay nou yon lòt fwa ankò pou nou pataje avèk ou kèk sijè ki vrèman enteresan, sitou sou sektè evenmansyèl, jan nou te pwomèt depi semèn dènyè. Pou moun ki pa konnen mwen, mwen se Chèf Judy, mwen se yon chèf kizin, mwen se yon dekoratris e mwen se yon òganizatris evenmansyèl. E nou gen yon ribrik chak samdi apati 7 è nan aprèmidi, kote ke nou pataje yon videyo ki anviwon 20 minit, kote ke n ap debat yon sijè ki gen rapò sou sektè evenmansyèl. Kòm nou te pwomèt semèn dènyè, e nou t ap tounen avèk yon lòt sijè pou ou, se toujou menm kontinite ke n ap fè sou sijè nou te pale semèn dènyè lan, ki se kisa ki yon sektè evenmansyèl. Ebyen jodi an, sijè ke nou gen pou jodi an, se pale de yon branch ki anndan sektè evenmansyèl ki se ajans. Kisa yon ajans evenman ye? Poukisa yo enpòtan nan sektè a? Ki wòl prensipal yo nan evenman, nan endistri sa a? Kisa ki yon ajans? Ebyen, yon ajans se yon konpayi ki genyen plizyè depatman ak plizyè espesyalis anndan l. Li jere gwo evenman. Tout gwo evenman ke nou wè k ap fèt, tout gwo, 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 gwo evenman nou wè k ap fèt yo, se yon ajans ki jere yo. N ap pran de twa egzanp, tankou kanaval, festival. N ap pran kèlke egzanp, tankou kanaval, festival, konsè. Sa yo se de gwo gwo evenman e se yon ajans ki kowòdone yo, ki planifye yo e ki rann yo fèt. Anndan ajans sa yo gen plizyè depateman e chak depateman sa yo, yo gen wòl pa yo, yo gen jan yo fonksyone, yo gen limit, yo gen tan pou yo fè chak sa y ap fè. Donk nou pral pataje avè w kèk branch, kèk depatman ki anndan ajans yo e kòman yo fonksyone. Nou genyen 4 depatman ki anndan ajans lan. Premye depatman an se depatman administrasyon an, nou kapab rele l depatman administratif. Ebyen li menm, depatman administratif lan, li plis jere sa ki entèn anndan konpayi an. Lè nou di entèn, sa vle di tout sa ki anndan. Pa egzanp, se yo menm ki jere pèsonèl yo, pèsonèl yo se moun k ap travay, kòmanse depi nan administratè, rive sou moun ki pi piti an, pa egzanp, moun k ap clean e k ap pase mòp. Donk, se administrasyon an ki jere tou sa. Administrasyon an tou, li jere finans. Lè nou pale de finans, li jere koze lajan, li prepare bidjè, li kontwole depans chak ekip anndan ajans lan. Se li menm tou ki negosye avèk founisè yo, se li menm tou ki jere koze kontra anndan administrasyon an. E li toujou asire l ke anndan administrasyon an, li toujou asire l ke ajans lan pa depase bidjè l. Sa vle di, yo sipoze respekte bidjè yo. Sa vle di li kontwole, li valide, li peye e fè rapò. Ok? Donk se sa ki administrasyon an. Donk se ladan w ap jwenn sekretè, administratè, moun ki pi ba nivo, ki petèt ap pase mòp, peti pèsonèl ke nou rele l. Donk se sa ke li jere. Epi li jere tou pati finans. Sa se premye branch depatman ki anndan ajans yo. Nou genyen yon lòt depatman ankò ki se depatman pwodiksyon. Depatman pwodiksyon an li menm, li fokis sou tan. Se li menm k ap jere tan. Ok? Li kreye plan jeneral anndan antrepriz lan, anndan ajans lan. Li mete tout etap yo nan lòd. Lè repetisyon, lè enstalasyon ap fèt anndan evenman an, kòmsi lè gen evenman, e ki lè ki gen pou fè repetisyon, se yo menm k ap gide tout lòt depatman yo. Lè ekip teknik yo ap fè chanjman sou sèn, yo pote estrikti ak kreyativite. Se sa pwodiksyon an la pou l fè. L ap jere tan an, kilè chak bagay dwe fèt, youn aprè lòt, san yo pa bwè nan lòt, lè pa lòt. Oke, pou yo kapab respekte lè yo te gen pou yo fè evenman an. Donk se sa anndan depatman pwodiksyon an fè. Nou genyen tou depatman maketin nan, li menm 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 se manman penba, se li menm ki mèt koze a, li menm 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 li fè plis bri, li fè plis tole, ok, paske se li menm ki pral bay evenman an plis viziblite, pral fè moun konnen kisa k ap fèt lan. Ok, pa egzanp, pou maketin nan, ou kapab jwenn yo fè maketin sou nan medya oubyen sou rezo, ou konprann, li mande bidjè tou, men w ap bezwen fè afich, w ap bezwen fè videyo pou pwomosyon, w ap bezwen fè kèk evalyasyon aprè evenman an tou, e yo kreye kontni tou pou moun kapab wè. Pa egzanp, yo fè kanpay. Ann di ke yon ajans ki responsab yon, m ap pran yon egzanp trè senp, pa egzanp, yon inogirasyon oubyen yon brand, yon mak pwodui yon moun ap sòti, ebyen, lè se yon ajans ki responsab pou fè kanpay, ki pou fè tout bagay pou li, ebyen, lè sa a, y ap sòti billboard, y ap sòti, y ap fè videyo pwomosyon, yo menm ka pran enfliyansè pou yo fè fè kòm sponsò, pou, alò non pa sponsò non, yo menm ka pran enfliyansè pou kapab fè pwomosyon pou yo. Ok, y ap bezwen tou sa yo. Donk, yo fè kanpay piblisite, yo fè banè, yo fè afich, se tout sa y ap pwòpte. Ok, y ap pwojte devan w. Donk, se sa ke maketin nan fè. Maketin nan li menm, li gen yon manadjè nan tèt li, k ap jere tout bagay sa yo. Donk, li vrèman enpòtan paske ou pa ka ap lanse yon pwodui, ou pa ka gen yon pwogram ke w ap fè, ou pa ka gen yon evenman ke w ap lanse epi pou pa genyen ankenn kote k ap pale de li, ou pa tande pale nan news, ki se jounal, nouvèl, ou pa tande pale de li nan televizyon, nan medya, oubyen sou entènèt la, ou pa wè anyen poste, epi pou di ke ou gen yon evenman. Donk, evenman sa a gen chans pou l pa reyisi, paske pa gen moun ki konnen egzistans evenman sa a. Donk, se depatman maketin nan ki pral jere tou sa yo pou kapab fè evenman w nan vizib, pou moun kapab konnen ke evenman sa ap fèt, men tèl lè l ap fèt, men tèl lè l ap fini, men tèl lè l ap kòmanse, ebyen, men konbyen kòb l ap koute, men kote l ap fèt. Donk avèk sa, w ap kapab genyen moun k ap vin patisipe nan evenman an. Donk sa se wòl depatman maketin nan. Apre sa, nou genyen dènye depatman an, ki se depatman teknik. Anndan depatman teknik lan, jan nou wè nou di l lan, nou di teknik, ki vle di tout sa ki gen rapò ak teknik. Se anndan l ke ou pral regle koze son, koze ekleraj, koze limyè, ok, koze videyo. Donk, gon pakèt bagay ki chita anndan depatman teknik lan. Se tout sa ki gen rapò ak teknik ke ou pral fè anndan depatman sa a. Donk, li genyen 4 depatman, nou gentan di w gen depatman administratif la ki rezoud tout bagay entèn anndan ajans lan, li genyen depatman pwodiksyon an k ap planifye, kowòdone tout bagay a ki lè yo dwe fèt, ki bò, ki jou, ki tan, ki eksetera. Men an menm tan tou nou genyen depatman maketin nan li menm menm k ap fè pale, k ap fè tole, k ap fè pale de li, fè moun Branche nouvèl, al tande, al swiv, w ap pase la ou wè yon tablo nan lari an, ou konprann, w ap tande radyo, w ap kapab wè sa k ap pase, w ap tande gen yon pwogram ki pral gen la, gen yon festival, gen yon kwazad, gen kanaval, ou konprann, gen yon konsè k ap fèt tèl kote. W ap tande l nan radyo, w ap wè de videyo de pwomosyon ke petèt yo fè pou kapab stimile moun yo konnen ke gen yon evenman ke yo pral pase la. Yo pral konnen. Ok? Mentnan, pou nou fin konkli avèk dènye depatman an ki se depatman teknik lan, ebyen, depatman teknik lan, kòm nou di w, se tout sa ki gen rapò avèk teknik sou koze kouran, kab, tout koneksyon k ap fèt pou pèmèt ke sèn nan anrejistre, pou pèmèt ke evenman an fèt, ebyen se depatman teknik sa ki pral fè l. Pa egzanp, lè yo nan espas lan, ou konprann, fò yo pwojte tout bagay, fò yo asire yo ke pwojektè yo mache, èske yo gen kouran, èske si gon pàn kouran, y ap gentan rapid vit pou yo gentan rebranche yon lòt kote. Donk, tou sa yo se depatman teknik lan ki jere koze sa. Si n ap kapab di depatman teknik lan, se li menm ki fè evenman an. Ok, paske si nou pa gen kouran, nou pa gen ekleraj, nou pa wè, nou pa tande, paske se li ki pral jere son, se li ki pral jere ekleraj pou n wè, pou n fonksyone san pwoblèm. Donk, si nou pa gen tout sa yo, nou p ap ka fè event lan, p ap ka gen evenman an, festival sa p ap ka fèt, konsè sa p ap ka fèt. Ok? Sa se li k pral teste tout bagay sa yo. Vwa sou mizik yo, lè atis yo pral chante, eksetera, eksetera. E pou yo byen planifye ki lè tou pou moun nan, ki moun k ap monte sèn nan, a ki lè li dwe kòmanse epi pou l fini. E nou kapab wè dèfwa konn gen festival k ap fèt epi nou konn tande se tankou gon ti pwoblèm e petèt mikwo a, moun nan k ap pale a pa tande, pou wè l ap mande pou yo rele enjenyè son an pou li, ou konn wè sa. Donk, se moun sa yo, se depatman teknik lan ki jere pwoblèm sa yo, jere son, limyè, ekleraj pou pèmèt ke evenman an byen soti, byen fèt. Donk, se yo menm ki itilize yon plan pou pwodiksyon an, pou fè tout bagay, pou fè moun yo konnen kilè pou yo fè tèl bagay, kilè pou yo fè sa. Se yo menm ki teste son, se yo menm ki fikse limyè, se yo menm ki fè videyo, kouran, tout bagay pou moun yo. Ok? Nou gen kèlke egzanp sou jan de festival sa yo ki toujou fèt an Ayiti. Men gon lòt bagay mwen te vle pataje avèk nou, menm si n ap pale de ajans yo ki kowòdone, k ap planifye e reyalize evenman an, sa pa vle di ke yo se event planner, ok? Pa bliye, event planner a, ou menm kapab di òganizatris lan, li fè wòl sa yo tou, li fè wòl kowòdone, planifye, tande byen wi, li fè wòl kowòdone, planifye e reyalize evenman an, men li pa fè tout sa yon ajans ap fè. Donk se de gwoup diferan ke yo ye, ok, se de bagay diferan. On event planner avèk yon ajans. Ajans yo yo menm yo plis jere gwo aktivite. Ok, gwo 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 aktivite tankou festival, kanaval, konsè, kwazad, e evenman evanjelik yo, ou konprann? Donk, kote k ap gen anpil moun, foul moun, donk se sa yo menm yo fè. E bon, pou Ayiti, nou genyen kèlke ajans, men ajans sa yo, yo plis travay tankou event planner. Yo travay tankou òganizatris. Yo plis, paske m pa konnen si petèt manke estrikti pou yo, paske yo pa toujou travay jan ajans lan sipoze travay. Ok, donk gen kèk non ke mwen konnen wi, e bon, m pa fin, gen ladan yo ki echape m, men genyen tou, gen moun tou m konnen ki toujou petèt gen pwodiksyon yo, ok, ki konn gen pwodiksyon yo tou pou yo fè festival. Pa egzanp, mwen konnen mesye Rodney Noël, donk ki konn fè Haitian Festival Konpa, donk moun sa yo, yo genyen pwodiksyon e pou yo kapab reyalize jan de evènman sa yo, de gwo evènman. Gen yon lòt mesye ankò ki, m kwè ki rele Patrick Fab, m kwè se pou Madan Gougous, yon bagay konsa. Donk, Madan Gougous konn fè pwogram pa bò isit. Men, pou byen di w, estrikti sa a, li pa tèlman respekte vre an Ayiti. Kòmsi, si gen yon ajans k ap fonksyone an Ayiti pou reyalize gwo evènman yo, nou pa fasil toujou konnen e wè yo vrèman. Yo pa vrèman vizyèl pou depi w parèt ou gentan konnen se tèl ajans k ap fè l, eksetera, eksetera. Ok? Donk, men pa bò isit, ou jwenn yo pi fasil. Ou jwenn yo pi fasil. Avèk tou, sa konn rive, gen de pafwa se sponsò ki konn ap sipòte evènman sa yo, jan de gwo evènman sa yo. Pa egzanp, gen de pafwa ou konn tande Digicel sponsorize tèl evènman k ap fèt, ki se yon gwo konsè, li sponsorize pa Digicel oubyen yon lòt konpayi. Donk lè sa a tou, yo menm yo gen yon ajans ki pral kowòdone tout bagay. Men, kèlkeswa, m eseye fè kèk rechèch tou pou m wè ki non ajans sa yo, bon, ou toujou petèt pa konnen. E si gen nan nou ki konnen kèk ajans sa yo ki byen estriktire an Ayiti, ki fè wòl sa yo m ap di an la, nou kapab pataje l nan videyo a pou nou, kite l nan kòmantè pou nou, n ap twò kontan e aprann tou kèk bagay de ou. Ok, donk pou bò isit lan, pou Ayiti, sa konn rive tou lè se pa sponsò Digicel oubyen lòt sponsò, konn genyen majistra yo tou, ann di pou kanaval. Kanaval, se toujou meri an ki responsab pou fè kanaval, donk lè sa se ministè kilti e avèk majistra yo ki konn mete ansanm pou yo fè de planifikasyon, ok, ki pou fè tout lè sa yo kreye komite pou kanaval la, tout moun gen wòl yo, tout moun gen pati pa yo ki ap fè pou yo kapab rann evènman sa, festival sa oubyen kanaval lan reyisi. Men yo pa toujou pibliye nan non ajans sa yo ki kòmsi dèyè sèn nan an Ayiti. Donk nou pa tande yo vrèman fasil ap pale de yo. Mentenan, pou bò isit, gen kèk ajans ke mwen konnen. Gen yon ajans ki rele The Perfect Event. Ok, gen The Perfect Event. E se yon gwo ajans, e se sa yo fè isit. M kwè gen yon lòt ki rele ankò ASM Global. E se yon lòt gwo ajans ankò. Donk gen ladan yo m konnen, gen yon lòt ankò wi. Alò yo plizyè, men mwen kwè m konnen 3 ou 4 ladan yo. Yeah. Gen, si m pa, swa ankò, Ankò Global, se yon gwo, gwo ajans pa bò isit ki travay sou domèn sa yo, ki lè gen gwo, gwo, gwo evènman k ap fèt, ki la pou, ki pou planifye, kowòdone e pou yo reyalize tout bagay jan sa dwe. Bon, nou rive nan fen videyo a, kòm nou konnen ni, paske jodi a nou t ap pale de ajans, ki estrikti yo, ki wòl yo, ki sa yo fè. Donk nou byen eksplike w ke ajans yo se yon konpayi, sa vle di yo gen plizyè moun anndan yo, yo gen plizyè espesyalis, chak moun responsab sa yo gen pou yo fè à l'heure voulue, à temps voulu. Donk, yo genyen tou plizyè depatman, chak depatman sa yo, yo gen responsablite pa yo anndan ajans lan. Nou kontan pataje tout bagay sa yo avè w e trè byento n ap gen pou n pale w de event planner ki se òganizatris. Konsa pou kapab fè diferans ant yon ajans e yon event planner, sa nou rele. yon òganizatris. Ok? Donk, nou di w mèsi dèske ou te branche ansanm avèk nou pou te aprann e tande de sijè sa ke nou t ap pale jodi an. E n ap di w pa bliye kòmante, like, share li avèk yon zanmi, kite yon kòmantè pou nou, ka poze nou kesyon tou, e n ap twò kontan reponn ou. Mèsi dèske w te branche. À la prochaine. Ciao!